Hello, welcome back pou yon lòt vlog. Ok, pi devan m ap esplike nou tout sa pwogram nan. But la, m t ap prepare pou m al travay paske nou konnen mwen travay nan nwit. And mwen te pase achte yon tranch pizza avèk yon energy drink pou m te ale travay, ok? Yeah, m t ap di nou li 5h56. M ap antre a 6h15. Apre sa, m ap fini a 8h. Apre sa, m ap pran break. Enfin, break. Shift nan nwit lan ap kòmanse a 9h. So, yeah, 8h pou 9h, m ap pran break. M pral achte manje, m pral fè yon videyo pou TikTok and pou YouTube and Facebook. Yon crash test nan restoran. Pou m al travay a 9h. M ap fini a 4h, 4h30, yo? 4h30. Paske fò m al chache manman m Orlando, that's why mwen mennen nou avè m. That's why m ap vlog tou. Pou m just montre nou, like, se pa tan mwen pa genyen, like, si m pa reponn telefòn mwen oubyen lè nou rele m nou pa jwenn mwen. Paske, honestly, m toujou sou DND. Si ou wè m pa sou DND, se paske m nan travay. E m konnen nan nwit, tout moun ap dòmi. So, si ou wè m pran tan, oubyen si ou pa tande m pandan, m pa konnen konbyen tan, yon pakèt tan, m pa la. Like, m travay nan nwit, m gen biznis mwen m ap jere, mennaj mwen pou m jere. Moman la, m plis fokis sou biznis paske, oh, dayè fò m rele zanmi m nan. Yeah. Pou n pale sou biznis. So, yeah. M pa ka nan tout sòs. M pa gen pwoblèm pou m pale avè w. Like, nou ka ekri, m pa gen pwoblèm, but m ap pran tan pou m reponn. That's it. So, it is what it is. E pa fòt a m si m pa reponn apèl a w. Bref. Mwen antre nan Arby's. M pa konnen poukisa yo fè m peye chè konsa, but mwen peye 16 dola. Ok. So, mwen gen yon chicken cordon bleu. Cordon bleu se yon bagay fransè. So, m pa konnen si l ap gen menm gou a. And then, yo ban mwen french fries avèk ranch sauce and yon Jamocha. So, se yon prank. Chicken cordon bleu a sanble a sa. Like, yon cordon bleu an Frans, se pa sa. Like this one. But let's try. J'en suis sûr, ça a le goût du chicken normal, genre. Yeah. C'est un chicken sandwich. En fait, yo itilize non cordon bleu a. Like, mwen cordon bleu, like, se yon bagay fransè. Se pou mwen, li ta bon. But finally, yo itilize cordon bleu a just pou yo ka atire moun. But yo jwenn mwen. It's okay. E dènye fwa. M pran medium paske m pa konnen gou li. Li pa mal. Li pa gen anpil sik. Like, se yon smoothie. And li gen gou kafe. So yeah. And the french fries, like this. French fries bon. Anyway, Arby's, dènye fwa vin kòm mwen. Like, yon sandwich klasik li ye. Yon sandwich m te vle eseye a, e pa sa m te panse a. But it's okay, e dènye fwa vin kòm mwen. Bref. Si nou vle ale eseye Arby's, ale eseye. But, mwen, li 8h23. M ap kòmanse a 9h. And n a wè a 4h di maten, ok? Paske m pral vlog nan travay la. So, yeah. So, yeah, mwen kite travay la a 4h di maten vre. M t ap rive a bò zòn 6h yo, se nan airport la, se pa nan travay manman m nan, ok? So, lè m rive airport la, ou konnen lè avyon ap dekole, epi ou gen solèy la k ap leve, like, ou gon bèl view, ok? So, se sa m t al gade an premye. Apre sa, m al chèche manman m, and m tou pwofite okazyon an pou n al manje nan Broken Egg Coffee. Alright, kòm manman m fèt mwa de me, and fête des mères se mwa de me, doub fèt, on sèl kado, ok? M pa bay tèt mwen fè mal chèche kado. M just al nan restoran, fè l manje, fè tèt li plezi, you know. Se pa yon bagay ki te komplikado, ok? So, se sa m te fè, mwen mennen l nan bèl restoran, nou manje bon manje, yon bon breakfast. Li te byen manje, li te byen renmen restoran. Alright, nou konnen mwen, like, lè nou avè m, nou pa ka mal pase, ok? Nou ka sèlman manje bon manje, bèl kote. Sa se anndan restoran, dam nan yo te byen akeyi nou, nou te gen bon sèvis. Pa t gen anpil moun nan maten an, and dam nan te vrèman nice avè nou. Yeah, there's shrimp in the omelet that you ordered. Okay. I have a question. Did you do a smoothie? We don't. Okay. We don't have any. I'll show you on my. And actually, my bartender doesn't start till 7:30, so some days I have a hard time making because I'm not a bartender. But. We don't have smoothies, but we have like these, like it's like a mocktail that has no alcohol in it, and we also have these cold brew coffees. Okay, thank you. Okay. No, I want the strawberry lemonade. Strawberry lemonade for two. Ok. Li bon. Like, e tankou yon soup. Yeah, e m tou ba li kado. Yo pa gen pen. That's crazy. Isit yo pa sèvi moun manje avèk pen. Yo just ban nou, like, but pa gen pen. Like, yo ban nou bagay konsa, but sa m pa sa. Sa yon ti bagay ti vit. Anyway, bye. Èske y ap ban nou? I'm gonna try strawberry. Strawberry. Byen pase. Bye. Li tèlman renmen manje a. Li kòmande pen anplis and li mete bagay ladan. Li fè yon sandwich. L ap byen pase la. Epi li p ap di m mèsi non mezanmi. M sakrifye ti dòmi m, m mennen l nan London nan restoran. Gade jan l ap byen manje. Vrèman, hein. Lè nou te fin byen manje, fin byen ranpli vant nou, fin byen pase, of course, mwen te santi m mal, so m te lonje kò m yon ti kras tande, m te kondi yon ti kras. Mwen m pa renmen kondi al lwen. Se mwen ki toujou kondi lè n pral lwen. So, se mwen ki te kondi tounen back. Menm si m te yon ti kras fatige, m te bwè dlo, bwè ji, and you know. Li te lè pou n te tounen lakay paske nan aswè m ta pral travay. Mwen te kòmanse travay a 11 è aswè a. M ap fini a 7 è. Mèsi paske w te gade videyo a jiske la. And m pa santi m byen, so m ap kanpe vlog la la. So, n a wè nan lòt videyo. Bye!.